Maten an nou gen privilèj, byeneme, nou gen onè pou nou tande pawòl Bondye ke sè nou, sèvant Bondye, sè Marie Métayer pral delivre pou nou à la gloire de Dieu. Alelouya. Sèvant, nou pase a ou menm. Mèsi, sister. Mèsi, Evanjelis. Nou di mèsi a komite a ki ba nou privilèj sa, Marie, evanjelis nou. E san pli tarde, nou konnen le maten, nou pa gen twòp tan. Nou pral li nan Daniel 9. Gloire à Dieu, merci beaucoup. Daniel 9, verset 3. Je tournai ma face vers le Seigneur Dieu, afin de recourir à la prière et aux supplications en jeûnant et en prenant le sac et la cendre. Amen. Je tournai ma face vers le Seigneur Dieu, afin de recourir à la prière, aux supplications, en jeûner, en prenant le sac et le cendre. Mwen, kounye a, legliz, sa fè legliz gen anpil pwoblèm. Yo pa priye, yo pa fè Daniel 9, vèsè 3. Akoz de kowona, fè nou, li son mal, se vre. Men se konsa tou, li son byen, li fè tout moun mete tèt ansanm pou y ap priye. Tout moun ki t ap konn ap joure, on telefòn pa bon, on kout bib nan telefòn. Donk, kounye a, telefòn nan, se yon privilèj. Ou menm ki gen laptop, ou menm ki fè sa gen telefòn, kounye a, Bondye ba nou anpil, anpil aksè pou nou kapab reyini lakay nou. Frè nou yo, sè nou yo. E Evanjelis Maris byen lwen, men li gentan anndan lakay mwen. Oh, sè Bertha byen lwen, li anndan lakay sè Marie Carmel. Oh, kretyen. Se poutèt sa, si nou gen yon tit pou nou bay, n ap di, lapriyè gen pwisans. Amen. Daniel, lòske Daniel se te yon jèn, pandan jèn sa, yo te pran yo, yo te ale avèk yo, lè bon wa, e Nebikadneza, peyi sa yo, moun sa yo ap fè pèp Izrayèl, pèp Bondye a, abi, men se konsa Bondye te kite yo pou yo tonbe konsa, paske lè yo tonbe nan peche, yo dezobeyi Bondye, y ap adore tout kalite estati, yo pran etranje, yo fè pitit, yo fè tout kalite dezòd ke Bondye pa dakò. Depi Bondye te bay Moyiz, nan Egzòd 20, piga nou adore okenn estati, pa fè okenn imaj, ni nan syèl la, ni sou tè a. Pa pran bwa li ba nou pou nou fè manje, pou nou fè mèb, pou nou kapab pa fè yon estati avè l. O kretyen, men pèp la pa t kwè sa. Yo t ap fè sa yo vle, yo pa t òdone òdonans Bondye an vre, yo pa t rete nan Bondye tout bon vre. Yo fè sa yo vle, kòmsi se kabrit ki san mèt k ap kouri nan tout jaden moun pou gate jaden moun yo. Se konsa, pandan yo te vini, yo, e Bondye kite, gen de bagay ki fèt kretyen, w ap fache, w ap joure, se Bondye ki kite pou yo antre nan peyi a, pou yo vini, pou yo pran pitit yo kaptif. E pandan ke Daniel te yon jèn timoun, laj de 15, 17 an yo, e Daniel, yo te pran l, e l te gen zanmi l, avè l. Se poutèt sa, m toujou di w, lè w fè bon zanmi, ou reyisi. Lè w fè move zanmi, yo lage w nan prizon, yo lage w nan tout tèt chaje, ou vin dejwe, ou pa konn paran w, ou pa konn fanmi w. Men, Danyèl, Mechak, Abednego, Chadrak, se pa bon non yo, ni Danyèl, moun k ap rele pitit yo Danyèl, sa yo se non peyi an, se non dyab yo, non advèsè yo, yo bay. Men Danyèl, li te toujou wè kòman paran l ap sèvi depi piti. Se sa k fè gen de timoun w ap mande kòman yo fè, timoun de la pwomès, nou pa la. Men timoun yo, gen kretyen lakay Bondye, men konsa gen yo kite moun ki pa konn anyen e ki genyen bagay kalbas nan tèt yo, ki pa gen anyen bon mwèl nan tèt yo, pran yo al nan peche, pran yo al fè sa k pa sa. E Danyèl li menm, li di a twa zanmi l yo, yo te kenbe pye Bondye. Yo konnen manman yo pa t la, papa yo pa t la pou veye sou yo. Men yo konnen yo te gen yon Bondye ki t ap veye sou yo. Se menm jan a Jozèf, li te, e papa l pa t la, ki te renmen l anpil. O, li konnen Jakòb pa t la, men Bondye te la. Se konsa Danyèl li menm, li te rete nan, pandan ke li rete nan Babilòn nan, li pa t renye Bondye l la. Lòske tout bagay, nou konnen tout istwa yo, nou konnen lè twa jèn Ebre te nan founèz adan, nou konnen kote yo te mete, paske Danyèl t ap lapriyè. Yo te mete li nan yo te vin lage l nan fòs lyon, paske yo konnen lapriyè. Advèsè a konnen, wi. Li konnen lapriyè, lè nou priye, nou pi pre Bondye. Lapriyè, n ap pale a Bondye, n ap rakonte Bondye sò nou yo, n ap rakonte Bondye pwoblèm nou yo, n ap rakonte Bondye sa yo fè, yo vòlè valiz benediksyon nou, yo vòlè afè nou. E advèsè a konnen si ke n al priye a Dye pou vin pran valiz benediksyon yo nan men yo, yo pè. Se pè yo pè lè yo wè n ap lapriyè, kretyen. Priye, lè n ap lapriyè, nou priye san sès, kretyen. Se menm jan, nou p ap gentan li yo, men n ap ba w nòt yo. Ou gen dwa pran nan Kolosyen 4, 2, 1 Tesalonisyen 5, 17, e ou gen dwa pran nan Sòm 124, ou gen, paske lè w rete nan Bib la, pandan w rete nan Bib la, se pi pre Bondye w ye, paske w ap pale a Bondye, lè w nan Bib la, w ap konnen kijan pou lapriyè. Si w pa janm lapriyè, ou pa janm li Bib la, kisa w konnen w pral di nan lapriyè yo? Ou pral di, Bondye, m bezwen may moulen, Bondye, m bezwen pwa, Bondye, m bezwen vyann. Men, ou p ap konnen ke Bondye, lòske Jezi te sou tè an, li, lè l fin fè yon mirak, li toujou retire l, li monte sou lamontay lan, li kite disip yo al priye, e l al priye li menm. Lè l te fè sa, disip yo, l te voye disip yo ale nan bot la, pandan disip yo, lanmè a t ap ajite. Disip yo pa t menm konnen pou yo te priye. Men Bondye te gentan ale, l al priye. Jezi monte sou montay la, l al priye, e l al priye, li vin jwenn yo, li kouche nan, li pran pòz l ap dòmi, pou ke, pou l wè sent yo. Gen de fwa ou gen yon pitit ou, ou mete yon 20 dola sou tab la, pou wè sa k ap pase. Gen de fwa ou fè espre, ou fè yon bagay ki yon ti jan wrong, pou wè èske gen timoun depi l piti, ou fè sa w bay, w ap pale avèk yon zanmi, ou bay zanmi an manti, li tande, li di, manmi, m konnen w di piga moun bay manti, paske manti, lè yon moun bay manti, se pitit Satan w ye. Kòman w fè ou di m pa bay manti, epi kounye a ou menm w ap bay zanmi w manti? Paske ou te elve pitit ou, li kenbe sa w di l la, li kenbe bon bagay. E Jezi kouche, l ap dòmi, van ap vante kannòt yo, o van leve, epi pandan van leve ap fatige disip yo, dlo ap antre nan bato a. Pandan dlo ap antre nan bato a, Pyè bouke, o, Jan bouke, Jak bouke, paske yo se maren batiman vre, yo konn bat lanmè se vre, men sa yo pa t ko janm wè l. E yo rele Jezi, èske w ap kite nou peri? Sa, se yon lapriyè li ye, paske yo fè tout fòs yo wè yo pa t kapab, men yo rele Jezi, e Jezi te di, peu de foi. Epi Jezi te kanpe, li kòmande van, van rete, li kòmande lanmè a, lanmè a seche, l vin bese. Epi yo menm ankò yo di, mezanmi, kiyès li ye? Menm van obeyi a vwa l. Menm lanmè a obeyi a vwa l. Maten an, mwen fè w konnen maten an, si w rete nan lapriyè, w ap li pawòl Bondye, w ap jwenn pou w kapab chase tout pèsekisyon yo. Wi, pèsekisyon yo ap vini. Wi, toumant yo ap vini. Traka, tèt chaje yo ap vini. Men rete pre Bondye. Rete nan Bib la. Rete lapriyè, nan lapriyè. Paske li menm li di w nan 1 Tesalonisyen 5:17, priye san sès. Sa vle di, jan n ap fè la, chak maten, nou leve, avan ke nou pran, nou fè yon bagay, nou se kòmsi nou gentan pran yon tas kafe oubyen yon tas te. Sèvant lan, sè Marise, gentan ap ba nou maten an. Èske lapriyè w ap lapriyè w, jan m te di yè swa, èske pandan w ap lapriyè w padone moun? Pandan w ap lapriyè, ou wè w pa anyen, ou bese, ou desann ou. Pandan w ap lapriyè, ou kraze. Lè w kraze, sa vle di se kòmsi yon zoranj, ou prije tout ji an, se ma, se po a k rete. Èske w rete nan lemwa? Èske w kapab di wi, se mwen k ap sove, se relijyon m k ap sove, se tèl moun k ap sove? O, èske ou fè sa si w panse nan Bondye, ou rete nan Bondye, ou pa jije, w ap panse de tèt ou, sa w te fè mal depi lè w te piti, w ap wè, se frè a k pa ka li, k ap li, k ap di Jezi an, menm jan paran l te gen lajan, li te voye w lekòl, w ap di si paran l te gen lajan tou, li te ka fè l, men se pa mal pou pale l, si w konnen l, ou byen avè l, rele l. M konnen gen de Ayisyen yo gen ògèy, yo p ap kite moun montre yo, yo toujou konnen, epi se sa k fè yo pral pran pi gwo wont nan sosyete. Men ou wè sè a, ou rele l apa, ou pran l, ou ede l. Men tout sa, Bondye kontan. Lòske jennonm nan te gen pitit li, te gen malkadi, li te malad, ap tonbe nan dife, tonbe nan dlo, men lè l te fè sa, li te wè disip yo ap vini, l kontan, li di, ede m a pitit mwen ki malad, ede m a pitit mwen k ap kraze kò l, k ap brile kò l nan dife, k ap tonbe nan dlo, ede m. Tout sa yo te fè pou demon an te sòti sou ti pitit la. Okontrè, pitit la pli ajite. Men kou Jezi parèt, o, pè a, li mande, tanpri, men pitit mwen an ki pa bon, ki malad, fè yon gras. Men disip yo, m te mande mesye yo pou yo te ede m, yo pa kapab. Men m konnen ou menm ou kapab. Men lè w ap priye avèk yon moun, w ap priye yon moun, ou kwè nan moun nan, e sa w kwè a, se sa. E lè Jezi parèt, li te kòmande movèzespri a soti sou ti pitit la, e l te remèt li bay papa l. Tout moun te sezi, paske yo te wè tout sa disip yo te fè yo pa t kapab. Menm disip yo te di, Mèt, kòman sa fè fèt? Pou jan nou priye, nou pa. Bondye, Jezi te reponn yo, se pa le jèn e lapriyè. Kounye a, w jwenn jèn nan gratuit, kretyen. O, ou pa ale, ou pa al chita, ou lakay ou, e ou mete telefòn nan sou mute. e w ap tande, w ap adore ansanm ak mwen. Kounye a, si w pa sove, se pa fòt moun non. Paske ou lè yon moun bay tan li de 9 è pou 1 è, pou midi edmi, ou 8 è edmi di maten pou jis midi edmi daprèmidi, li la, l ap chante, l ap mande kiyès ki ap li sòm, kiyès k ap temwaye. Li pa pran pawòl yo pou li pa bay pou kont li, men l mande pou nou share, pou nou kapab temwaye. Lè nou temwaye, nou bay lòt kouraj. Sa k te malad, nou ba yo kouraj. Men, kisa k pase? Nou meprize jèn yo. M konprann. Mwen, m gen dwa kay doktè, si tèlman mwen bezwen lapriyè, m gen dwa kay doktè, telefòn nan nan zòrèy mwen, m li nan pòch mwen, li sou mute, m ap swiv. Pandan n ap priye, m ap priye nan kè m. M pa bezwen leve vwa m, fè rara. Bondye tou prè m, Bondye nan kè m. E nou menm, pandan n ap leve vwa nou, monte vè lesyèl, Bondye tande nou. Maten an, pou ke, pou nou kapab, pwoblèm yo ka rezoud, se pa lapriyè, tankou lèkti an k sot fèt talè an. Pyè, li pase, li wè Tabita. Tabita se yon moun ki te konnen lè nan legliz, li pa t al vin fè show up. Kounye a, gen anpil moun ki vèv, yo pa pran pòz vèv yo vre. Yo pran pòz demwazèl, yo pran pòz jèn, jan yo abiye, jan yo fason pale, fason mache. Men Tabita, li te mete l mizapa. Li pa t gen yon bon bagay. Li pa t, se pa t li ki te sou chè k ap prepare pou preche, men li te konn ap fè chemiz pou dyak yo, pou moun ki pa gen madanm yo. Li te konn ap lave pou yo, pase pou yo. Li te konn ap wè sa k pa ka manje yo, sa k pa gen moun pou fè manje. Tankou si sè Bèta malad, li pa gen moun, mwen, m pa lwen li, m gentan fè yon manje pote ba li. O sè Mariz al travay pa gen tan, m gentan vini, m netwaye kay li. Se pa rete m rete avè l, se benediksyon m ap chèche. E menm lè m te rete avè l, menm lè m t ap achte figi l, m t ap achte figi pawòl li genyen an nan Bondye. E w ap fè tout bagay sa yo, Tabita li menm, se bagay sa yo l te konn fè. Li te konn ap ede moun. Lè l wè yon moun ap kriye, li pa just pase tou dwat, li pase men sou do moun nan. Ma sè, pa kriye, m konnen gen li pa pran pwoblèm moun ap pral fè rara, fè moun pou moun. Men, Tabita, se te yon fanm saj, yon fanm de byen. Se pou nan legliz la, okontrè, l al fè toune misyonè, al chèche moun mete anndan tanp lan, al chèche moun l ap priye anndan tanp lan pou ke, pou moun vin konvèti, l ap priye pou genyen prezantasyon, l ap priye pou maryaj, l ap priye pou moun kapab mete tèt ansanm. Se konsa Tabita te ye, men l arive mouri. On moun konsa mouri nan tanp lan, mezanmi, moun pa t ka kanpe. Tout moun ap kriye pou sèvant lan. Men, se lè Pyè te vini. Pyè, avan Pyè te vini, yo te vin di Pyè sa. Yo konnen Pyè a Jope. Yo te vin di l sa. Li pa t kouri ale sou mò a. Li just mande kote nou mete l. Epi yo montre l, li rantre, li vire figi l bò mi an, l al pale a Bondye. Se menm jan Elize te vire figi l bò mi an. Li t ap pale a Bondye. Bondye te ba l eksperyans pou l kouche sou ti pitit la, met bouch li nan bouch ti pitit la, mete tout kò li chofe kò pitit la. Se pa t li ki te ka fè sa, men paske l t al chèche eksperyans nan Bondye, Bondye te montre yo kijan pou yo fè. Lè Pyè e Jan ap monte nan tanp, li wè bwate an ap mande yo mòn. Li pa t, yo parèt, yo di yo pa gen lajan pou yo ba yo. Men o non de Jezi, leve mache kanpe. Men l pa t. kouri ap di, o, se mwen ki te geri, se mwen ki te priye avè l, se mwen, se pa Jan, se pa. Non! Yo tout te mete tèt yo ansanm. Pou bagay yo, kounye a, kounye a, frè m, sè m, bagay yo, yo prèske rive. Yo prèske rive, sè m. Pou tout sin nou wè, tout sa nou wè, se rete dan lapriyè. Pa plenyen, kè m konn kriye lè m tande moun nan di l se kretyen, epi li pral rakonte lemonn afè l. L ap rakonte yon kouzin li, yon sè l ki pa konvèti. Okontrè, se pou m mande Bondye temwayaj, pou Bondye ban m temwayaj, pou m vin di sè m nan k pa konvèti an, frè m nan k pa konvèti an, men sa Bondye fè pou mwen, pou l pi prè. E maten an, mwen vle fè w konnen, rete nan Bondye. Rete nan Bondye. Mwen pa, lè a rive, lire Colossiens 3, ok? Lire Romains 12, verset 12. Se pou bezwen ke lapriyè. Colossiens 4, 2, 1 Thessaloniciens 5, 17. Li yo, 2 Corinthiens 3, 18. Li yo, kretyen, chèche Bondye, rete dan lapriyè. Paske Bondye li menm, lè nou rete dan lapriyè, bagay yo va mache. Gen de fwa lè w wè doulè yo, se konsa doulè yo t ap vini. Ou santi doulè yo atwòs, se vre, men se pa konsa yo t ap, men se akoz de lapriyè ki fè doulè yo ti jan soulaje. Gen de fwa advèsè a vini, li fò, li konnen w gen vant fè mal, li fè eksprè, l ap fòse pou vant fè mal la pi rèd. Men Bondye li menm, li la avè w, pa pè. Rete dan lapriyè, li Bib ou kretyen, rete lakay Bondye. Se lakay Bondye gen lavi, gen lapè. Pi lwen Bondye se lamò, pi prè Bondye se lavi. Nou di w, rete avèk Jezi. Pase yon bòn jounen maten an. Remèt Bondye jounen an maten an. E ou menm k ap nan jèn nan, di Bondye, men m ap vin jene. Bon, si w pa gen moun pou jene, jene pou frè Jozye. Ou priye pou li. Si w pa gen moun, priye pou pitit sè Mariz yo, priye pou pitit sè Zèta yo, priye pou pitit pastè Jan 23 yo, fanmi an, sè Raymond, priye pou sè Marie Carmel, priye si w pa gen anyen pou priye. Vini ansanm. Ke gras Bondye kouvri w. Pase yon bòn jounen a Jezi. Rete dan lapriyè. Li Bib ou. Si w rete dan lapriyè, ou va wè kòman bagay yo ap vini. Gras Bondye avè w. Bòn jounen. Amen. Amen, amen, amen. Amen. Mèsi anpil. Amen, amen. Yes, nou tande levanjil maten an. Gloire à Dieu. Bondye toujou beni nou, byenneme, avèk pawòl li. Mwen, tout mesaj sa, se te pou mwen. E tout sa sè ap dekri an, nou, antre nou la, nou, paske gen kote nou pa prale, paske Labib di nou pa sipoze ap di men kisa nou te fè, men kisa nou te fè, men antre nou, se yon fanmi ke nou ye. Samdi maten, m mete l de kote pou m te priye, e m pase yon bon tan, bon tan ap jene. Tout sa w wè sè a di an se verite. Se pandan w ap priye, w ap wè sa k pa bon nan ou, ki bezwen chanje. Se pandan w ap priye, w ap evalye tèt ou, epi w ap wè, men poukisa m bloke la? Men poukisa sa pa ka mache? Epi w ap di, se sa, se sa. E pa ou k ap di non, lesyèl wi k ap revele w, k ap revele w, k ap revele w. Fò nou priye, byenneme. Bèl, bèl mesaj. E nou di Bondye mèsi. Se Bondye nou di mèsi pou bèl pawòl sa yo, ke li beni nou avèk yo. E nou remèsye Sè Marie Métayer ki te mete l disponib e ki te pozisyone l nan fason ke Bondye te kapab itilize l maten an pou beni nou. Nou di Bondye mèsi maten an.